Hello my people, kòman nou ye, kòman nou ye, byenveni sou chanèl mwen an. Sorry paske m pa poste video pou nou for pou anpil tan. E paske mwen akouche, mwen fè yon ti bebe. So jodi a mwen pote yon bon video pou nou, m pral moutre nou kijan pou nou prepare vyann kabrit pou nou fè siswa sòs, oubyen legim, oubyen soup joumou. So, rete branche, gade ti video a. Epi, n ap ban m rezilta lè nou prepare resipi an. Premye bagay mwen fè, mwen netwaye vyann nan. Kounye a, m ap lave li. Mwen lave l avèk sitwon, zoranj si, m retire tout vlen ki pa bon nan vyann nan. Epi, m byen rense li anba tiyo an anvan ke mwen chode l. Paske fò mwen chode l. So, sa yo se vlen ke mwen retire nan vyann nan, bagay ki pa bon, dechè ki pa bon nan vyann nan ke mwen retire jete. Epi, mwen mete dlo bouyi pou mwen chode vyann nan. So, mwen fin lave vyann nan la kounye a, mwen ap tann dlo an bouyi. Lè w ap bouyi dlo an pou chode vyann nan, ou mete yon ti bò sitwon ladan l, yon ti sèl, oubyen yon ti ji zoranj, epi ou chode vyann nan ansanm avè l pou vyann kabrit ou pa rele bè. Pandan ke dlo a ap bouyi, m pral prepare epis. Si nou ta renmen konnen kijan mwen fè bèl epis sa, mwen gen yon videyo sou chanèl mwen an, nou ka toujou al gade li pou nou wè kijan pou nou fè epis. So, mwen pral mete epis nan bòl la. Lè m fin ajoute epis, m ap mete yon grenn magi nan vyann nan, yon magi cube. Mwen pral ajoute ji zoranj ke mwen te retire avèk sitwon an ladan l kòm asid. Lè m fini, m ap mete yon ti lemon vinegar dlo. M ap mete yon ti ji zoranj tou pou bay vyann nan bèl koulè. Lè fini, m ap ajoute yon Mojo marinated sauce ke mwen te achte nan yon makèt. Mwen pa mezire anyen paske m konn ki kantite pou m mete pou m bay vyann nan bon gou. Mete ti sèl. M pral ajoute ti piman talè avèk ti jiwòf. M ap goute epis lan pou m wè si l gen bon sèl, bon magi. So, kounye a m pral ajoute piman, hot sauce. Epi li pare. Mwen pral mete yon ti pwav tou. Epi sòs ou pare pou ka, sòs marine an pare pou ka tranpe vyann nan pou ba l bon gou, bon sèl, bon asid. So, sa se vyann nan. Mwen pral vide dlo cho ke mwen te mete bouyi an sou li pou m ka chode l. Pa worry de koulè dlo an, se paske m t ap retire tout salte ki nan vyann nan ki fè dlo an bay koulè sa. Lè vyann nan fin byen chode, w ap wè li byen bèl nan men w. Brase l pou tout vyann nan byen chode. Kounye a la, m fin chode vyann nan. M pral ajoute li nan epis ke mwen te pare an pou mwen te tranpe li. Lè w fin ajoute vyann nan nan epis lan, w ap byen brase l pou tout moso vyann yo jwenn bon kou epis, bon kou asid pou antre ladan l. Apre sa, m ap retire kantite m bezwen an. Sa se kantite m bezwen pou m al fè yon legim. Mwen menm se legim m ap fè avè l. Ou ka fè sòs avè l, sa w vle. M pral ajoute yon ti jiwòf, m ap ajoute pèsi, ten avèk yon grenn piman bouyi ladan l, avèk yon moso seleri. Epi m ap mete ti lwil pou li pa kole nan chodyè an, pou l pa boule lè l sèch. Epi m ap toufe li pou li ka bouyi. M te bliye mete bè, m pral ajoute bè. Mete bè a, wè jan vyann nan bèl, paske li gentan kòmanse bouyi. Li toujou nan sòs lan, m poko mete dlo ladan l pou l ka pran bon epis, bon asid. Apre sa, lè w wè l fin pran bon asid, bon epis, ou tande l ap fri, kounye a w ap mete dlo ladan l. Ok, Apre sa, m pral toufe li pou l bouyi. Guys, m ap pwofite di nou mèsi paske nou sipòte m nan chanèl lan. Vyann mwen kwit, kounye a la m ap fri pat tomat, legim mwen kwit tou, pou m ka bay vyann nan koulè. Anvan m mete legim nan ladan l, fò w ba l koulè, fri pat tomat. Se pa sèlman ba l koulè pou legim nan non, ou ba l koulè pou fè sòs. Sèl kote w p ap ba l koulè se si w ap mete l nan bouyon, nan, pa bouyon, nan soup. Men fò w ba l koulè tou pou w mete l nan bouyon. M ajoute shrimp paske m ap mete shrimp nan legim nan. Lè fini m pa mete krab nan legim sa jodi an. Si toutfwa w ta renmen konnen kijan mwen prepare bon legim, ale sou chanèl mwen an tou w ap jwenn videyo ke mwen te moutre nou kijan pou nou prepare legim. Sa se vyann nan k ap pran bon ti koulè a shrimp lan. Apre sa m pral ajoute legim nan ladan. Kòm se pa yon videyo legim m ap fè, m p ap moutre nou pwosès legim nan. Men legim nan, m fè l avèk papay, anpil papay, militon epi fèy. Se sa k fè l ap parèt jan l parèt lan paske l gen anpil papay. Sa papay mwen fè l. Papay bon pou lèt, so m te kwit papay lan pou m ka gen lèt pou m bay bebe an tete. Ou kite vyann nan pran bon ti koulè. Pandan l ap pran koulè, ou ka mete sa w vle ladan l. Mwen, m pa mete anpil sèl paske moun lakay mwen pa manje anpil sèl. So, m kite l pran koulè. Lè m fin mete legim nan, kounye a m a goute legim nan pou m wè sa l manke, epi m a mete sa l manke an. So, ou ka bay vyann sa koulè pou w fè sòs, pou w mete l nan bouyon. Sèl sa w p ap mete l, se nan soup joumou. Sa se legim nan ke m ajoute ladan l. So, tankou m di nou, mèsi paske nou sipòte m, gade videyo m. I love you guys. M ap pote yon lòt videyo pou nou lòt semèn. Ciao! Enjoy legim nan.